Gwo bonjou, bonswa pou tout moun k ap gade chèn YouTube sa. Pa bliye ou sou chanèl Atis Libe Officiel. Jodi a nou vin pale w de 18 novanm kote prezidan ta sipoze du kote de Kap Ayisyen pou Vètyè. Donk jodi a prezidan pa prezante l nan Vètyè. Sa pakèt moun, pakèt moun choke, yo di prezidan manke yo de respè. Kòman fè ke yon dat memorab konsa epi prezidan an pa la. Pakèt moun ap pale, opozisyon ap voye pye, tout moun ap voye pye pasi pala. Men m ap eksplike nou yon bagay. Gon pwovèb ki di se mèt kò k veye kò. Sa vle di si w pa veye kò w, se ou k konnen, se ou k ap wè l pou de tou je w. Pa bliye ke peyi a ap travèse yon kriz depi, sa gen depi 2 zan, dechoukay, moun ap mouri, twoub Lasalin, yon pakèt pawòl, yon pakèt deba. Men m ap di w, yo di ke gadyen sistèm sa, li pa lòt ke prezidan Jovenel Moïse. E jodi a l vin konsidere kòm enmi majorite moun k ap viv nan peyi a, entènasyonal kou nasyonal. Jodi a, daprè analiz pa m, menm si m konnen gen pakèt moun k ap pale, gen pakèt moun k ap kritike, sa m di a m pa byen di l, eksetera. Men m ap di nou ke prezidan an pa al Vètyè pou rezon pèsonèl li. E ou menm si w te nan plas li, ou te ka bay sa yon lòt rezon ou pa, men m konprann le fè ke prezidan an li pa deside al Vètyè. Men jodi an tou, li fè yon bagay estratejik, li deplwaye lame a nan lakou palè, fè nèg y ap fè parad, defile, eksetera. Sa osi anpeche opozisyon an pou fè sa ke l te bezwen fè yo. Men m ap di w, li pale jodi an, li di, olye pou l ta bay pouvwa, li bezwen yon sistèm initè kote tout moun, tout fòs nan peyi a ap ini nou pou nou kapab avanse avèk peyi a. Sa se yon bèl pwen. E menm si w te nan opozisyon sa, ou ka konprann sa l vle di w la. Men m ap di w tou, eseye konprann. Si tout fwa ke ou konnen ou pral de yon pwen a yon lòt, e ou konnen lè w rive nan dezyèm pwen an, enmi an la, enmi an ka tiye w. Moun ki entèlijan, li p ap voye tèt li ale, li p ap voye pye l ale. Vle si w ale, sa w jwenn se pa w. E si w bezwen komemore Vètyè, se pa sèlman lè w al Vètyè pou al depoze yon jèb flè. Ou ka fè l kote w chita a. Mwen menm 18 novanm se yon dat espesifik ke m apresye anpil. Se li menm ki fè m lib jodi a. M kapab pale de, m pa ka pale de libète san ke m pa pale de 18 novanm. Men prezidan an di se mèt kò k veye kò, li pa al Vètyè paske li konnen se pa al depoze jèb flè Vètyè ki pou fè ke dat la li pase an byen. Pa bliye nèg yo di jodi a 18 novanm sa, y ap pran yon lòt faz avèk mouvman an. Y ap met yon lòt prezidan sou plas. Tout bagay sa yo mande kalkil. Donk, nou envite w pa bliye abòne avèk chèn lan, pataje, epi aktive klòch notifikasyon pou kapab toujou rete de tout nouvote ke nou gen pou nou pote pou pa bliye w te sou chanèl Atis Libe Officiel. Mèsi tout moun. Babay.